Bonjou konpatriyòt yo, kòman nou ye? Jodi a kòm se fèt manman, nou pral jwenn yon pakèt mesaj ki pral di bòn fèt manman ayisyèn yo, nou enpòtan anpil, nou se poto mitan sosyete a. Sivil kon otorite etatik, gouvèneman, sante piblik, afè sosyal, sou tout rezo sosyal yo, Facebook, Instagram, YouTube, ak WhatsApp, nou pral jwenn yon pakèt bèl imaj, bèl mesaj pou selebre manman yo. Nou renmen manman yo konsa, pandansetan yo pa janm fè anyen pou yo jwenn yon bon jan ti laswenyay. Nan tout peyi ki genyen nan rejyon an, Ayiti se li menm ki genyen to de mòtalite matènèl ki pi elve a. Sou chak 100 000 manman ki akouche, genyen 380 ladan yo ki mouri. Sou chak 41 timoun ki fèt, gen youn ladan yo ki mouri. Malgre tout sa, jodi a, nou pote yon bèl ti mesaj pou nou, yon ti mesaj de rekonfò. Se Fanel Jean Félix ki pote l ak Nova Nouvelle Orientation vers la Vie. Nou envite nou al tande l. Deja, mwen renmen nou anpil. Mèsi. Manman se yon pyès ki enpòtan anpil. Se poutèt sa chak epòk sa rive, lanati gwoupe l byen ba pou adore yo. Avèk anpil bèl refleksyon, bèl pawòl, bèl e bon jan lanmou, nou toujou selebre fèt sa a malgre tout difikilte. Men ane sa a, akòz de kowonaviris la, fèt la p ap menm jan. Paske maladi sa a frajil anpil, li mande nou evite fè kontak youn ak lòt. Anpil nan nou rete bloke nan lòt peyi, nou pa ka vwayaje al wè manman nou. Anpil nan nou deja viktim tou de maladi sa. Nou p ap ka fè kontak. Men, sa p ap kapab anpeche nou pataje bèl ti mesaj ansanm youn ak lòt pou nou montre jan nou youn renmen lòt. Se vre, se yon moman de bèl akolad, youn sere lòt nan bwa yo, men ane sa ap diferan anpil. Jwenn ak nivo prekarite sistèm sante nou an, nou dwe pran anpil prekosyon e trè vijilan si nou renmen manman nou tout bon vre, paske yo pi vilnerab. Se yon okazyon tou pou nou onore manman nou yo, sitou manman ayisyèn nou yo, madan sara nou yo, konbatant nou yo. Nou pa janm bouke sinyale anpil manman k ap soufri, anpil manman ki nan mizè, sa k ap soufri mantalman, sa k ap soufri nan nanm yo, pou yon sitiyasyon oubyen yon lòt. Anpil nan nou te grandi san manman, paske anpil ale pandan yo t ap bay lavi ak pitit yo. Anpil tou pase anba soufrans, difikilte lavi a, sitou nan peyi Dayiti kote konba pou sove lavi a difisil anpil. Nan anpil ka yo pa rive genyen batay la. Sa ki ba nou lajwa ak kè kontan selebre jou sa a, se paske anpil ladan yo toujou tounen ewoyin nan bon ak nan move moman, nan solèy oubyen nan lapli, nan tè sèch oubyen nan tè wouze, pwoblèm ak difikilte, yo reyisi leve pitit yo e wè yo k ap grandi. Nan okazyon sa a, n ap prete vwa nou tout pou nou di tout manman yo bòn fèt. Anpil manman oblije ale kòz move sistèm sante nou genyen pou nou pran swen fanm ansent yo. Sa nou te ka rele sante matènèl la, majorite kòz lanmò sa yo te ka evite. Paske se ipètansyon jestasyonèl, dyabèt mejitis, dyabèt jestasyonèl, enfeksyon, eklanmsi ki plis tiye yo. Tout konplikasyon sa yo te ka prevni. Jodi a n ap mande tonton Leta repanse sistèm sante a, sitou sante manman yo. Grandi san manman se prèske grandi san solèy. Tout timoun ta renmen ap pran sant manman yo. E tout manman fèt pou souke pitit yo, yo ta renmen souke pitit yo. Pou sa fèt, nou bezwen yon sistèm sante. ki bay aksè ak tout moun. Yon sistèm sante kote moun rich, moun pòv ka rive jwenn aksè ak li. Yon sistèm kote ni moun lavil, ni moun lwen andeyò nan mòn ka rive jwenn aksè ak li. Yon sistèm ki p ap gade kote yon medsen ayisyen te etidye. Yon sistèm ki p ap bare lawout ak pitit peyi a ki etidye deyò peyi a. Yon sistèm ki egalego. Nou menm medsen diplome an Repiblik Dominikèn, yo eskli yo, nou ini vwa nou atravè Doktè Jean Félix pou nou di bòn fèt. Nou pa twò lwen genyen batay k ap pèmèt plis pèsonèl medikal nan tout rakwen peyi Dayiti. Pou nou ka jwenn bon jan swen medikal, paske inivèsite nan peyi a pa t fòme ase medsen pou nou jwenn, pou nou tout ka jwenn swen. Pou sa rive fèt, fòk nou tout mete men nan pat la. Nou konnen maladi kowonaviris la frape nou fò, e kantite lopital ak dispansè, pèsonèl medikal tankou medsen pa sifizan pou fè fas ak maladi sa a. N ap mande nou, pandan nou pral chache lavi pou pitit nou, pou nou pran anpil prekosyon, mete mas, kach nen yo, mete yo byen, lave men nou byen, koute konsèy otorite yo. Lave tout sa ki pral nan bouch nou. Si w ansent, toujou al lopital pou kapab fè tchèkòp prenatal yo. Mèsi. Mèsi manman yo. Mèsi manman. Bòn fèt ak tout manman ayisyèn yo. Manman lavi nou yo. Mwen renmen nou anpil. Bondye beni nou. Manman ayisyèn yo p ap peri. Se te yon mesaj Fanel Jean Felix, pitit Madan Sara Ofisyèl.